Mwen pa yon moun ki gon malediksyon sou lavi m pou nasyon an, men m s on moun ki genyen benediksyon. Se pou Bondye fè w ra. Se pou Bondye fè w ra. Alelouya. Bondye beni. Mwen di Bondye anpil, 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 anpil mèsi. Paske kote m kanpe la, se sèlman Jezi ki te ka fè m kanpe la. E sa k fè mwen pa konpòte m menm jan avèk tout moun. Se paske m sonje e sa ke Lesenyè fè pou mwen. Epi m di wi. Okontrè, mwen trè disponib. M kite disponib dèyè, men mwen trè, m trè disponib. Epi lè m fin benyen, epi m gade telefòn mwen, m wè yè te 8. Epi cela veut dire que maten an se 9. E m fè 9 an an aryè lè ke m ap sonje yon 9 janvye 2015. Se lè sa a m te libere soti nan prizon Penitansye Nasyonal. Ah, ou ta aplodi Senyè an. Enhen, maten an fè egzakteman 9 an depi ke m soti nan prizon Penitansye Nasyonal, e m sonje lè yo vin ban m apèl liberasyon, li te nan lè 5 è. E pandan m ap manje yon manje konsa, epi e m ap triye, m ap retire kèlke grenn vèk nan manje a. Alelouya, pa sezi, pa sezi, jis tande m. E manje sa m ap di w la, e pa nenpòt moun ki ka manje l. Nan lè 5 è, yo di Saint-Fleur Fanel apèl liberasyon. Epi m gon manje, epi m ap retire vè ki nan manje a. Epi manje sa, prizonye konn mouri pou li. Prizonye konn tiye prizonye pou li, paske se liks li ye. Alelouya. Epi lè m tande Saint-Fleur Fanel apèl liberasyon, m jete bòl manje ak tout sòs la. M santi gon bagay w ap goumen pou li, gon bagay Lesenyè pral ba w. Se lè w pral konn sa ki yon vrè. Epi, mes bien-aimés dans le Seigneur, m soti nan kare kote m te ye a, ki se brik anba. E se avèk brik yo fè, kòman di sa, e boulanje. Cela veut dire se yon bagay ki kenbe cho on ne peut plus. Nan selil kote m te ye a konn gen plis ke 300 moun. Mwen soti nan baryè selil mwen an, mwen soti nan baryè kare m nan, sa fè konbyen baryè? Mwen soti nan yon twazyèm lòt baryè, m soti nan yon katriyèm baryè antre dispansè, mwen pran yon senkyèm baryè pou m rive nan lakou prizon an, m pran yon sizyèm baryè pou m rive nan grèf, m pran yon setyèm baryè pou m antre anndan grèf, pou y al deklase dosye m. Sa fè sèt. Epi lè yo fin deklase dosye m, m pran yon avan dènye baryè ki se anba parkin nan, m pran yon nevyèm oubyen yon uityèm baryè pou m resi wè lari. Yo rele m nan lè 5 è e m soti deyò nan lè 8 è di swa. La a, Lespri de Dye pral kondwi m nan Actes chapitre 12 pou l pale m listwa de apôtre Pierre. Gen de kote w ye, ou tèlman nan fon, Si se pa lesyèl k al chache w kote a. Mwen menm se lesyèl ki vin avè m. Amèn. Ah, mesye. M gen anpil bagay ke m ta di, men lè a pa pèmèt nou.